M ap salye tout moun ki branche Ti Koze sou sante, gwosès. Se toujou yon plezi pou m antre lakay nou avèk yon lòt videyo. Jodi a m pote yon videyo ki vrèman espesyal, kote ke m pral pale sou chèz, chèz ki sou fòm woulèt yo, chèz bebe yo. Ou menm ki deja achte l, ou menm tou ki gen ide achte l, videyo sa a se pou ou. Pa bliye like, pataje, kòmante, e si w poko abòne avèk nou, sa w ap tann toujou? Yo souvan itilize chèz sa yo lè bebe an genyen 7, 8, 9 mwa. Konsa tou, yo itilize l depi bebe an kapab chita pou kò l, donk li an mezi pou ke li kapab chita nan chèz sa yo. Mwen menm, mwen pa konseye yon manman itilize chèz sa yo. Paske chèz sa yo pa fè bebe mache rapid vre. Paske chèz sa yo, sa yo fè, yo asire soutyen avèk ekilib timoun nan. Timoun nan, andeyò de chèz lan, l ap wè ke li pa ka kanpe, li pa ka kenbe kò l. Men lè l nan chèz la, l kapab kenbe l. Donk chèz lan asire soutyen, gen anpil travay ke timoun nan ta sipoze fè pou kò l. Se chèz lan ki montre ke li fè travay lan, men nòmalman timoun yo pa fè travay lan vre. Èske nou la? E anplis tou, li ede timoun nan deplase al lòt kote, kote li vle. Men timoun nan an swa, n ap wè ke timoun ki nan chèz yo souvan parese, donk gen kèk travay yo pa fè a tan, paske chèz lan asire tout bagay yo vle fè. Si yo gen yon jwèt yo bezwen pran atè la, w ap wè se chèz lan yo pouse. Yo p ap janm desann sou li pou y al dèyè l. Èske nou la? Bebe yo tou dwe pase tout etap pou yo rive mache. Timoun nan se nòmal pandan ke li kòmanse, li ap rale, lè l ap fè yon ti kanpe pou l tonbe, oubyen tou pou l ap woule atè, pou l ap pede tonbe, pran so pou l rive mache. Sa yo nòmal, timoun yo sipoze pase tout etap mach lan. Sa pèmèt ke timoun nan gen yon bon devlopman psikomotè. Chèz la konn rann timoun yo parese tou. Paske genyen bebe yo, si yo pa nan chèz la, yo p ap janm fè premye pa. E chèz yo tou pou bokou nan frakti nan tèt kay bebe yo. Sitou timoun ki gen gwo pwa yo. Lè ke y ap mache a chèz lan, chèz la konn tonbe fè yo frape nan tèt, e chèz lan tou konn fè timoun yo mache sou pwent pye. Yo pa mache sou talon, n ap remake sou pwent pye timoun nan ap mache, li konn tou ret konsa tou. Chèz lan tou, li kapab fè kwis timoun nan defòme oubyen tou janm bebe an defòme. E anplis tou, lè timoun yo sou chèz lan, yo pa vrèman fè premye pa, se kouri n souvan jwenn y ap kouri. Yo souvan itilize chèz lan kòm yon jwèt olye de yon aprantisaj. Èske nou la? Li vrèman enpòtan pito ke timoun nan rive nan faz pou li mache, pou nou pran bebe an, pou ke nou fè de pa avè l, k ap fasilite ke aprantisaj lan rete nan li e tout sans li yo ap travay. Malgre tout sa m sot di la a, si e sèlman si ou te gentan achte chèz lan oubyen tou ou gen ide achte l, m ap di w non. Si ou te gentan achte l, oubyen tou si w wè tout timoun pase nan etap sa a, ou ta vle bebe w pase nan etap sa tou, malgre m ba w konsèy sou sa chèz la kapab fè, ou dezire kite bebe w ladan l, men ansanm de mezi ke w kapab fè. Pa kite chèz lan bò kote ki gen eskalye, pa kite l kote ki gen fenèt, pa kite timoun nan kote ki a risk. Sa vle di, si timoun nan fè yon sèl kouri la, li ka gon bagay ki tonbe sou li. Evite tout bagay ki entèdi ozanfan nan antouraj kote ke ou ap mete bebe an sou chèz. Toujou sonje ke chèz lan pa fè bebe a mache vre, men li rann bebe a pi parese, e anplis tou li fè bebe a pa ka mache sou talon pye l, li fè l mache sou pwent pye l. E anplis tou, li pèmèt ke bebe an pa gon bon devlopman psikomotè. Èske nou la? Se videyo sa ke m te pote pou nou jodi an. M espere ke n ap konprann tout sa m di. Si ke nou pa konprann, poze m kesyon. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Bye bye!